Ok? So, sa vle di ke mwen gen de prensip, mwen menm pèsonèlman mwen bay tèt mwen, mwen pa ale nan dans. Ban m tou mete yon moun alèz, mwen pa al nan dans kay moun. On zanmi, ou se oungan, ou se yon manbo, w ap fè dans, ou gen dwa envite m, mwen menm, si m ka ba w 500 dola, m ka ba w yon bagay, m kontribye, m sèlman di w limen yon balèn pou mwen sèlman di lwa yo mèsi. Pou ki rezon m mèt pa al nan dans, se paske m se yon moun ki frajil avèk dwèt mwen. Paske, mwen te di sa deja, gen anpil moun ki pa konprann, mwen pa ofanse yon sistèm jan yon moun grandi. Yon moun grandi jan w vle, ou ka fè sa w vle. Men mwen menm, mwen di afè moun mete kleren pou soufle nan figi m nan, sa m pa ladan l. Sa se mwen menm, sa se tanperaman m, sa se fason m. Paske bouch se yon bagay ki kapab anvoute w pou tout vi w. Paske moun sa, ou pa konn konbyen moun li pale mal, ou pa konn konbyen moun li koz ki mouri a bouch li, ok, ou pa konn kijan ora glann tiwoyid moun sa vrèman anvoute epi pou al met kleren pou soufle nan figi m. Non, se rezon sa, kèlkeswa moun nan, mwen pa gen pwoblèm ditou, mwen toujou di mwen se yon vodouyizan. Sa vle di ke m pa aksepte moun met kleren nan bouch yo pou yo soufle nan figi m. Pou ki rezon? Paske depi moun nan fè sa, otomatikman m ap pèdi ni madanm m a pitit mwen paske m pral fè rès vi m nan prizon. M klè sou sa. Ok, mwen klè. Sa vle di ke moun k ap pale a, fò n konn moun k ap pale a byen. M ap pale avè nou pou n konnen byen. Mwen pa gen anyen kont jan yon moun pratike, whatever jan w pratike a. Se rezon sa a, mwen pa janm al nan dans, e sesi di, menm lakay mwen ki gen peresil Ayiti, ok, sa vle di ke menm moun lakay mwen konnen sa, e menm si y ap fè dans, ok, mwen menm kounye a, vizavi a konesans, yon seri de bagay ke m vin konnen, kote m konnen yo pral soufle kleren, m pa ret kanpe la, m kanpe deyò. Sa vle di ke m mete l nwa su blan pou kèlkeswa moun nan, men ki rezon m mèt pa al nan dans. Paske ou gen dwa envite m nan dans ou, ou manifeste, kleren nan bouch ou soufle nan figi m, san ezite mwen gon manman poul m ap ba w tou lè 17 pousen an. Paske mwen deja konnen sa, se sa k fè m ret nan liy mwen, mwen fè respè m, mwen pa mete pye m nan dans. Paske m p ap aksepte moun vin anvoute m nan yon bagay ki nan whatever sa k nan tèt ou a pou met nan bouch ou pou vin soufle nan figi m. Ni sa k nan tèt ou a, whatever sa l ye a, mèt li menm, m ap itilize manman poul mwen, m ap.